Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, se Jean. E m gen 5 mo, se 6 mo ke l ye. Ou kapab itilize lè w pral on kote, e oubyen on zòn, oubyen nan travay ou, paske ou konnen w ap viv nan on mond kote ke ou pa konnen l vrèman a 100%, paske mond ke n ap viv la nou pa konnen l. Nou konn, nou gen anpil nan nou ki pa konn tèt nou tou. Defwa ou pral nan yon zòn, ou pral nan yon kote ke w pa konnen vrèman byen, ebyen ou kapab itilize mo sa pou w kapab, sa yo rele aktive fòs ki anndan w lan. Paske tout gwo fòs lan se anndan w ke l ye. Fòs ki anndan w lan se li ki pral aktive fòs ki deyò w lan. Ebyen otomatikman ou di mo sa li menm, ebyen li pral aktive fòs ki anndan w lan, epi l ap ba w, l ap bay aksè avèk mond ki a leksteryè de ou menm nan, pou w kapab omwen jwenn sa yo rele pwoteksyon kont tout sa omwen ki ta vle kont ou. Se yon mo ki vrèman pwisan ke l ye. E si nou itilize l antanke yon mantra, mantra kòm se yon sòt de repetisyon ke l ye. Plis nou repete mo sa, l ap fè anpil chanjman nan lavi nou. Men ki mo sa? Si ke omwen ou leve le maten, ou pral soti, ou pral pran machin, ok, ou pral nan travay ou, kenpòt kote ou prale, ou pral ka yon moun ke w pa konnen, paske ou pa konnen entansyon moun nan. Ebyen, men esplike anndan w lan li menm, pou kapab omwen fè ke omwen fòs ki anndan w lan aktive fòs ki anndan w lan, ebyen ou kapab omwen repete mo sa, antanke yon mantra ke l ye. Tankou jan m te di w lan, mantra kòm se yon repetisyon ke l ye. Men ki mo sa ye la? Anndan kè w, oubyen nan ou kapab di l a haute voix, ou di l konsa, Akouma ye, akouma ye. Laga sale, amiya miya, fale fale. Ou di l, repete l ankò, akouma ye, akouma ye. Laga sale, amiya miya, fale fale. Se di ke ou aktive fòs ki anndan w lan. Paske nan mistik, tout sa ki pral ba w rezilta yo, se fòs ki anndan w lan. Ok? Fòs ki anndan w lan, se li ki pral aktive fòs ki aleksteryè de ou menm nan. Se kenpòt sa w ap fè, ebyen otomatikman w aktive fòs ki anndan w lan, ebyen menm ke ou limen yon balèn sèlman, ebyen travay ou gentan fèt. Se sa mistik la. Mistik la li menm se ke jisteman, se yon kwayans. Ok? Ebyen nan tan lontan, ebyen moun sa yo te konn itilize de mo. Oubyen ansèt nou te konn itilize de mo, jis pou kapab ba yo pwoteksyon. E se sa, omwen tou nan mo sa yo te itilize, kòmsi omwen, w ap pale, w ap gade nan sa k te fèt nan lè yo t ap fè de bwa kayiman, e non, lè yo t ap fè sa yo rele seremoni an, yo te gen, yo gen yon rityèl ke yo fè. Ebyen ou menm tou, menm lè ke ou menm ou bezwen sa yo rele gen aksè, pou kapab al nan yon zòn, oubyen al yon kote pou ke w pa konnen vrèman byen, ebyen resite priyè sa nan kè w, resite mantra sa nan kè w. Ok, m ap redi nou l ankò. E si ke ou pa konn kòman pou ekri mo sa yo menm, ebyen menm ou kab voye yon tèks ban mwen, oubyen voye yon mesaj ban mwen, ebyen m ap di w li. Se akouma ye, akouma ye. Laga sale, amiya miya, fale fale. Akouma ye, akouma ye. Laga sale, amiya miya, fale fale. Ebyen itilize mo sa lè w bezwen li. Ok, kenpòt kote w prale, kenpòt moun ke w pral rankontre, ou pa konn moun nan, ebyen itilize mo sa, ebyen mo sa li menm, li pral aktive fòs ki anndan w lan, ebyen ou mèt di ke ou pwoteje a 100%. Men lè ke w ap resite mo sa li menm, se ke jisteman fò ke ou kwè nan pwisans mo sa pote. Oubyen nan pwisans ke omwen fòs anndan w lan pral ba w rezilta. Avèk fòs ki deyò la. Otomatikman ou devan moun sa li menm, men si moun sa gen yon move entansyon li menm, men moun sa li menm, l ap devye entansyon sa. Ok? Se yon mo ki pwisan anpil, ebyen m te vle pataje ansanm avèk nou. Ebyen, pratike mo sa, ebyen n ap jwenn rezilta. Mèsi anpil, pòte nou byen. Babay.